bagay ki sanse nan san mwen, nan venn mwen. E sa fè m sonje tout konpayi prive ke m te pase yo, ke se swa an Ayiti oubyen aletranje, ke se swa tou nan òganizasyon tankou Toastmasters International, ki se yon òganizasyon ki trè rekoni. Tout moun ki konnen m yo, y ap konnen depi mwen yon kote, se solisyon ke m ap chèche. Se pou m montre w ke sove ak solisyon se de mo ki idantifye Rodrigue Orgerus. Donk ou kapab konprann ke lè nou pale de KMVM, yon lòt sistèm pou sove Ayiti, se yon mesaj ke nou menm nou kwè, ki sòti nan kè youn nan fondatè mouvman sa. E solisyon, se yon bagay nou dwe toujou ap chèche kèlkeswa kote ki gen pwoblèm. Si nou pa vle, menm jan mizik ki te kòmanse a di, tonbe nan chimen pèdi tan. Chèzanmi, konpatriyòt mwen yo, mwen konnen anpil desepsyon ke w pran nan tout ane ki pase yo. Mwen konnen ou pèdi lespwa ke Ayiti kapab jwenn yon lòt van ki pou mennen li nan devlòpman ke l ap chèche a. Mwen konnen tou kòman nou menm ki aletranje, Ayisyen yo, kòman n ap soufri. Sitou sa yo, sila yo ki Chile yo, pou y ap tann papye ki pou legalize yo. Nou konnen tou lòt Ayisyen ki nan lòt peyi tankou Etazini, kote ke anpil kè sote pou ekip pwoblèm ke peyi nou ap konfwonte. Ebyen, aswè a mwen gen privilèj pou m di w, KMVM se ti van sa a ki vle soufle, karese vizaj tout Ayisyen, yon fason pou nou tout kapab mete ansanm pou nou jwenn solisyon pou Ayiti. E se otou de mesaj sa a ke mwen te vle egzakteman entwodui lansman liv KMVM, Yon lòt sistèm pou sove Ayiti.